Dènyèman, nan yon ti priz de pawòl avèk yon zanmi, alò nou t ap pale de mizik, e nou te chita ansanm, nou t ap eseye gade travay yon konpozitè avèk travay yon chantè. E nan de travay sa yo, nou t ap eseye gade tou kiyès nan de travay sa yo ki gen yon enpak dirèk. Men avan n ale pi lwen, lese m di w zanmi, ni chantè, ni konpozitè, youn bezwen lòt. Pa gen chantè san konpozitè e pa gen konpozitè tou san chantè. Donk, ou ta renmen konnen kiyès nan de moun sa yo donk ki gen yon enpak ki dirèk? Bonswa tout moun, non pa m se Océan Lilson, autrement dit Lo Pacifique, votre présentateur de l'émission baptisée Tapi Vérité. Sou plato Tapi Vérité, jodi a n ap genyen pou nou resevwa yon gwo bout atis ki vin reprezante Piyon. Li se moun Piyon, elle s'appelle Naïka Mercier et elle a une voix d'or, sa voix est vraiment mélodieuse. Ben wi, Naïka ki pral eseye fon ti pale nou un peu de karyè li sou plato Tapi Vérité. Ret branche tout moun. N ap tounen. Vwala, pa bliye ou sou Horizon Mega Prods, w ap gade Tapi Vérité. Donk se yon plezi pou nou gen Naïka avèk nou. Bonswa Naïka, byenvini sou plato a. Merci beaucoup. Donk, jan nou t ap eseye pale la, e toutalè nou t ap eseye pale de chantè, e nou t ap pale de konpozitè osi. Men nou te vle konnen donk kiyès nan de sa yo, donk ki gen plis enpak dirèk nan konpozitè e chantè. Bon, daprè mwen menm, m ka di ke se chantè lan. Ok. Rezon ki fè m di sa, paske imajine w yon konpozitè konpoze yon mizik pou yon atis. Ok. Kounye a, atis la li menm l al pèfòme. Donk, imedyatman mizik la manke fòm, li manke fon, se atis la k ap jwenn tout kritik yo. Piblik la pa bezwen konn anyen. Non. Se atis la k ap jwenn tout kritik yo. Epi konpozitè a li pou ryen. Petèt, gen de moun tou, nou konnen trè byen, gen de moun ki konn mizik, e ki gen zòrèy tou. E, alò, se pa tout moun k pral fè kritik la konsa. Gen de moun k ap di, sa, depi se fon, depi se fòm, donk se pa atis la, donk se konpozitè a. Gen moun ki konnen. Men majorite moun ki pa konnen, podyab, se kiyès y ap kalonnen, se atis la. Se atis la. Egzakteman. Donk, èske ou ka fon ti pale nou de karyè w? Paske lè m di fon ti pale nou de karyè w la, e Naïka Mercier, tout moun wè Naïka Mercier ap byen chante jounen jodi a, vwa l tankou se yon wisinyòl lè l ap chante, e tout gason anvi swadizan pete kouri, tout gason anvi tonbe. Donk, èske se yon maten, yon midi, donk, e Naïka li menm, li just vini li konn chante, li vini li ekspoze talan l konsa? Èske te gen yon pakou? Donk, si te gen yon pakou, pale nou, kòman sa te ye? Bon, pou m kòmanse, m ap di ke m te konn danse. Dabò, m te konn danse lè m te piti. M ap danse depi a laj de 7 an. Ah bon? M danse latino, m danse konpa. Bon, se pandan m ap grandi. Paske jan w wè m gwo a, m leve konsa, m fèt konsa, m fèt tou gwo. Donk, ti gason kòmanse kase bwa nan zòrèy mwen a laj de 2 zan. Manman m vin ap fè jalouzi, manman m di, a, li p ap aksepte m al danse ankò, paske se gwo jèn gason k ap koze avè m, paske m te byen devlope. Manman m pran m, li foure m nan koral. Malgre m pa t konn al legliz, li foure m nan yon koral. Bon, se la, moun kòmanse wè talan m nan chante, lè m ap fè solis nan koral la, epi se la yo kòmanse dekouvri mwen ke m konn chante. Ok, men èske w te toujou konn chante lekòl, lekòl, tout sa yo, te toujou ap epate moun? E se kondisip mwen ki ban m fòs tou ki fè m toujou chante. Bon, se pa yon rèv ke m te pran an men. M te jis konn chante konsa, konsa, men se pa. Pou plezi. Egzakteman. N ap chante, donk pou n fè zanmi nou plezi, n ap chante pou n fè zanmi nou kontan, men pa vrèman se yon bagay ou te pran kòmsi an chaj, ou te kòmsi di, bon, vwala, m ap itilize l pou ke mwen fè milyon. Se pa t yon bagay konsa. Non, m jis ap chante pou plezi. Men, depi m chante, tout moun toujou kontan, toujou ap di, ah, fò kontinye, ou gen yon bèl vokal, ou ka chante, si w mete w sou sa, ou ka rive. Donk, m oblije. Èske moun yo te finalman konvenk ou? Èske yo te konvenk ou? Wi, yo konvenk mwen. Paske se youn nan pi gran rèv mwen gen jodi a. Vrèman? Mizik, chante. Wi. Si w pa t yon chantèz, kisa w t ap ye? Kisa m t ap ye si m pa t yon chantèz? Bon, m pa wè kisa m t ap ye non. Paske mwen se mizik m renmen. Mizik ou renmen. Non, si w te konn danse, m panse ou t ap di bon, se yon dansèz, oubyen se sa l t ap ye. Bon, petèt m te ka yon dansèz. Ou pa konn jwe pyès enstriman? Men avèk, non. Ok, avèk ki? Avèk gwosè la, m pa kwè m t ap toujou ka danse. Non, gwosè la t ap kase tou. Wi. Kase tou, donk m pa kwè gwosè la te ka rete konsa. E depi w te kòmanse fè mouvman, m panse se yon spò ke l t ap vin ye, m panse gwosè la t ap kase. Menm yon, kòmsi pyano, ou pa jwe gita, èske w pa gen amou pou yo? M pa vrèman gen amou pou yo, non. Oh! Men, m t ap renmen konn jwe kibòd. Oh, ok. Donk sa k fè sa? Paske m renmen Phyllisia Roche, m renmen lè l ap jwe. Ah bon? Se yon moun ki fè m renmen kibòd. Ah, monchè, lè Phyllisia Roche ap chante, l ap jwe, donk li bay anpil vibe. Se fason li bouje sou sèn, malgre l sou kibòd la, donk li alèz, chante byen. Vrèman, pa gen, nou pa ka repwoche l. Donk, ok. Ou di non, vwala, ou se te moun ki te konn swadizan chante, ou te nan koral, se te manman w ki te fè chwa sa. E byen avan ou pa t konnen si ou te konn chante, se te zanmi, e ou te konn chante tou pou fè zanmi plezi, tou sa. Kounye a, m ta renmen fon ti chita e sou 3 peryòd sa yo. Moman ke w t al, ou te patisipe nan konkou ki te fèt Okap la, e ou te chanpyon. Bon, ou te chanpyòn, byen si. Donk, pale nou de moman sa. Kòman sa te ye pou ou? Bon, Se te yon bèl eksperyans. Li pa t fasil men gras a Dye nou reyisi. Men konbyen moun konsa ki te patisipe nan konkou a? Okòmansman, anviwon nou te 30. 30, oh! Men pa etap pa etap, gen moun k ap tonbe, gen moun k ap tonbe. Men mwen menm m te gen detèminasyon. M te la, m te di e fò m chanpyòn. Choz di, choz fèt, m chanpyòn. Men m ap tou pwofite di papa m mèsi, m ap di fanmi m mèsi, zanmi m mèsi, moun Wanament mèsi, moun Pyè mèsi, paske yo te sipòte m anpil, paske konkou a te pou vòt tou. Yo te sipòte m anpil ki koz m ka di ke m ta rive chanpyòn. Ou konnen l pa fasil e tande yon moun ki di m ke l te patisipe, yon chanpyòn ki di ke l te patisipe nan konkou, li chanpyon, li te genyen kòm sipòtè papa l. Se manman yo ki souvan la, e ki souvan aksepte avan. Men byen avan e akseptasyon sa, èske pa t gen ti goude, èske pa t gen ti kè pa kontan? Kòman sa te ye? Bon, m ka di w. Se pa konkou jis tande ou ta pral patisipe nan konkou. Li te di, wi pitit mwen, donk, vas-y. Pou reponn a kesyon lan, sa k fè m pa t di manman m, se paske m pèdi manman m. Manman m mouri. Sinon, se pi gwo fanatik ke m t ap genyen. Papa m tou, papa m renmen lè m ap chante. Toujou pran plezi lè m ap chante. E depi lè m te pale de konkou a, li te tou aksepte. Paske l kwè nan mwen. Papa m se yon gwo fanatik m genyen, lè m nan konkou a, l ap chèche mizik voye ban mwen. M pa t renmen chante mizik sa a, w ap ka chante. Se te papa w? Wi, l ap voye di, ou ka chante mizik sa a. M kwè nan ou, donk. Ou te travay, ou te travay jiskaske moun ap tonbe, ou menm w ap pase, moun ap tonbe, w ap pase. Imajine w, m pa menm moun Okap, m soti Wanament, m al gen yon konkou Okap. Donk, se pa t gen bagay. Fanatik, te gen moun ki deplase an blòk. Oparavan, m pa t gen fanatik. M pa t gen fanatik, men vwa m te arive kaptive fanatik lòt postilant yo. Vwala, vwala, se te byen. Ou konprann? Malgre m pa t gen fanatik, men m te toujou jwenn moun k ap fè bri pou mwen, malgre m pa konnen moun yo. Paske yo renmen vwa m. M te sèlman deplase avèk moun, se nan final la. Final la. M te gen yon pakèt moun Wanament ki t al sipòte m. Moun dilè, dilè sitou. Dilè? Dilè. Ok, ok. Cool. E se te yon bèl moman pou ou, paske non sèlman ou chanpyòn, epi yo pa t ba w kòb non. Yo te ba nou yon ti kòb. M pa ka di w la. Ou chanpyòn. Tout moun sa yo patisipe nan konkou epi ou di yon ti kòb. Wi, yo te ba nou yon ti kòb. Nou te satisfè. Ti Malou pale, ti Malou pale. Se chanpyòn nan nou t ap chèche, e bon, nou jwenn li. E twofe a n te bezwen. Ok, aprè sa, fin chanpyòn, ou retounen lakay ou, kòman anbyans lan te ye, moun lakay ou te akeyi w, tout sa, nou vrèman dezole paske ou di m manman w, ou pèdi manman w, nou vrèman dezole sou sa. Kòman anbyans lan te ye lè w retounen lakay ou, sitou e moun Piyon, e Piyon ye, e moun Piyon ye? Wi, se moun Piyon, men m ap viv Wanament. Wanament, soti Piyon. Bon, sa k te fè m plis kontan, lè m pase kay papa m aprè konkou a nan espas minwi, papa m pa t ka ale lejou. Lè m rive lakay la, m jwenn papa m k ap gad videyo, k ap souri. Donk, se sa k te fè m plis plezi. E m te jwenn yon pakèt moun k t ap tann mwen pou yo te felisite m, malgre yo pa t ka ale, men yo t ap swiv mwen an dirèk. Donk, sa te fè m vrèman emi, m te vrèman kontan. Vrèman emi. Men nan moman an, m ta renmen w di nou kòman w te santi w menm? Paske èske w te santi apati de chanpyòn ou fin chanpyòn nan konkou a, èske w santi w tou atis, èske w santi w bon, moun pa ka pale avè w, moun ap kache w? Non, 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 pa gen sa. Lè w atis, fò w enb. Ok. Donk, m pa ka di m tou atis paske gen anpil travay ki gen pou fèt toujou. Gen anpil travay ki gen pou fèt toujou. Se trè byen. Se byen. Alò, ann eseye gade pou moman ke ou te pataje sèn avèk Kadilak Bedjine. A pa w manti, se yon moman ki make m. Alò, m pran tan m pou m swiv ou, pou m gade ou. Donk, vrèman, e se pa t ou menm ki te premye moute sou stage la, hein. Gen plizyè lòt moun ki moute. Epi, aprè, ou fè aparisyon, epi yo te manke pa t aksepte w tou. Ou manke pa t fè lòbèy sa yo. Donk finalman, yo te vin aksepte w, epi lage w lage, menm Kadilak pa t sou chante, Kadilak rale mikwo li, donk se chante, te gen yon vibe. Pale m de ti moman sa. Se youn nan pi bèl eksperyans ke m te fè nan vi m, chante avèk Kadilak sou menm sèn. Li se yon atis ke m renmen anpil, pou kouraj li, detèminasyon l, kote l soti, kote l rive, se yon moun ke m admire anpil. Bon, yon jou, lè m al nan bal la, m pa t ap monte. Alò, se te yon bal ki te fèt Fò Libète? Wi, Fò Libète. Kounye a, m te gen sè m ki te la. Yo pouse m. M pa vle ale. M te jis dèyè. Yo te mande pou de moun monte, yon fi, yon gason. Lè m resi rive sou stage la, gentan gen yon fi, yon gason. Bon, lè m moute, m wè de moun, m ale pou m desann. Men Kadilak di, a, rete, ou pa janm konnen, rete. Epi m rete. Epi lè demwazèl la fin chante, li pa twò satisfè. Epi li fè m pase. E m te vrèman kontan paske sa te fè l plezi, tou sa. Demwazèl la pa t menm fin chante menm. Non. L ap chante epi tout moun di non, nou pa vle. Se sa ki enpak dirèk la. Wi. Sa vle di, pandan ke demwazèl la ap fè l, yo tou di yo pa bezwen l lan. Vle di yo pa bezwen kòmsi ale pou yo di chantè a nan zòrèy, a, atis la nou pa bezwen l. Donk yo tou di ou pa bon, nou pa vle w, epi boum, yo retire li, epi se la yo pral eseye avè l. Eseye a, donk Kadilak pa t konnen oubyen moun yo pa t konnen, donk èske se te yon bonm? Bon, vrèman epate moun, vrèman enpakte moun, donk se te yon vrèman bèl moman, mwen menm m te viv li. Donk, moun Fò Libète te kontan tou, paske w tande fanatik k ap rele anmwe, men ti patnè a te di ke, te di yon bagay. Se yon konkou ki t ap fèt avèk de moun. T ap fèt a twa moun. Li vin fèt a twa moun, se de moun pase sou li. Donk se sa, entèvansyon sa a tou, li te vin fè, donk ki te pèmèt ke li pa t soti chèch. Li te benefisye. Detay. Di nou non, ou menm, kòman ou te viv moman sa a, byen ke ou te di nou se te yon bèl eksperyans pou ou, pa rapò ou te chante avèk Kadilak, te gen yon pwomès ki te fèt, sa k pase? Wi, li te di m ke li tèlman renmen vwa m ke l ap ekri yon mizik pou mwen, l ap voye m nan estidyo, tou sa. Bon, li te ban m nimewo manadjè l, m bouke ke manadjè a va reponn. Men sa p ap dekouraje m, sa ban m plis fòs pou m travay. Li pral gade live sa, donk misye sèten l tounen sou desizyon sa ke l te pran an, ou konprann? Tounen paske nòmalman fè pwomèt yon bagay, donk fòk ou akite l, ou konprann? Donk petèt se pa eksprè, l gen dwa pa fè l pa eksprè, petèt se mank de tan, men nou si e sèten, mil fwa ke misye gade live sa a. M pa ba l twòp tò tou paske se nimewo manadjè a l te ban mwen. Donk mwen ekri manadjè a, se manadjè a ki pa reponn. Bon, m pa ka di se Kadilak ki pa reponn mwen paske pa t nimewo l li te ban mwen. Se manadjè a ki pa reponn, jis m vin pèdi nimewo manadjè a. Bon. Men èske ou menm bò kote pa w, èske ou pa janm chèche jwenn posiblite pou jwenn kontak dirèk ak Kadilak oubyen menm nan pòs ke l fè yo, anba pòs li yo, oubyen menm nan foto l pòs yo, anba foto yo, donk, kòmsi èske ou pa chèche anyen, ou just rete, ou pa fè anyen? M p ap bay manti, m pa chèche. Non. M pa chèche fè sa. Men se nan moman ou t ap pèfòme an, youn nan bagay nou te ka gade, e Bedjine pa t twò rete nan espas la non. Bedjine ta al, te vire, li pa, paske Bedjine te devan, te sou stage la, se pa devan. Mwen sa Bedjine vin vire. Men èske ou menm ou pa t pot atansyon avèk konpòteman Bedjine? Bedjine te toujou sou stage la, li te chita pa dèyè. Pa dèyè, vwala. Men, li te kontan, mwen li te apresye, paske gen pafwa gen de nòt m ap fè, li kanpe, li bat men, li te vrèman apresye sa m t ap fè. Wi, men ou te fè yon ti dans ak Kadilak tou, wi, men pa. Wi, m te fè yon ti dans avè l vrèman. Men m pa kwè sa ap bay twòp pwoblèm. Ok. Nou retounen, alò, fòk nou fè yon gade pati sa tou. Sou Festi Kanal la. Sa a m pran tan m pou m gade l. Tout pèfòmans ou yo, e m pran tan m pou m te swiv ou, e bon, alò se pa mwen ki pral fè w konn sa, ou gen yon bèl vwa, ou santi w alèz, e emosyon yo travèse moun tou, donk si w pèmèt m di sa, donk emosyon vrèman travèse moun, ou vrèman gen yon kapasite pou w transande moun. Se mwen menm kote m te ye a, m t ap swiv ou, gade chè de poul. Ou konprann? Donk se te vrèman ekstraòdinè. Donk fon ti pale m de, fon ti pale de moman sa. Paske fanatik Tapi Verite ap swiv ou la. Festi Kanal la. Donk se pandan m chita konsa epi mwen e Tizon Lespesimenn ekri m, li di ke m etone moun k ap chante nan Festi Kanal. Paske se yon moun tou ki kwè nan talan m anpil, Tizon Lespesimenn. Ah, se te rele, se te envite yo te envite w, se pa t ou menm ki te mande pou. Non, se envite yo te envite m. E m te gade sa a kè tou. Paske valè atis ki gen Wanament, wè yo chwazi envite m. Sa fè m te fè le nesesè pou m te la. E pou m te ba l yon bèl pèfòmans tou, kote ke tout moun te satisfè. Ya. Men kòman w te jwenn feedback e fanatik yo, feedback yo, èske te pozitif? Trè pozitif. Tout moun te kontan. Lè m ap desann, yo vin anbrase m. Kwa jan Ayisyen difisil. Yo vin anbrase m, yo kontan. Wi. Ou pa bezwen wè kòmsi anndan w kijan w te santi w. Oh, m kontan, m santi m fyè. Fyète anvayi m. E, donk, se te yon bèl moman pou ou. Wi. Ok, se te yon plezi. Alò, Naïka mèsi. E avan ke n ale pi lwen, ban m salye tout sipòtè nou yo. Alò, genyen mesye yo la k ap klere nou, ki avèk nou, e tout kameramann nou yo, tout ekip la avèk nou la. Donk, nou pa deside site non yo, gon rezon, men, donk nou salye yo. E ban m eseye mande w kesyon sa. E ou gen atis ou renmen oubyen ou gen plizyè atis ke ou renmen? Bon, ou ka twouve sa biza. Bon, pou atis feminin yo, m gen 3 atis prefere. Ok. Bon, t ap difisil si yo ta di m fè yon chwa. Ki se Fatima? M ap wè kisa w ap di la. M renmen Fatima wi, men l pa nan lis prefere m yo. M renmen tout atis. Vwala. Men m gen 3 ke m renmen plis. Ki se Rutshelle, Bedjine, Amy Alert. Oh, de moun sa yo, Rutshelle, Bedjine. Alò, nou pa fè sa kòmsi, jan yon seri de moun souvan fè l, kòmsi ap mete moun sa yo anfas. E Rutshelle tou, li pa vle. li pa vle pou ke l nan sitiyasyon sa, pou ke l anfas Bedjine tou. Bon, sa e pwoblèm moun yo. Trè atansyon avèk sa. Donk pou ke l pa anfas. Okontrè, si ou kesyone Rutshelle, donk, sou kesyon Bedjine, gen de bagay ou ta mande l de Bedjine, donk l ap reponn ou nòmalman, epi mizik mesye dam yo tou, li pa janm di anyen ki mal, okontrè, bon entèvansyon ke l toujou fè. Konprann? Donk, ou di m se Bedjine e Rutshelle, Rutshelle, Amy Alert. Amy Alert. Wi. Donk, si yo ta mande w kòmsi pou m ta di w fè chwa pou entèprete yon mizik, se kiyès ou t ap entèprete? Amy Alert, Bedjine, kòm moun ou plis renmen. Paske nan 3 moun yo kanmenm m t ap gen yon moun ki pati, ki vòlè kè w. Chwa a tèlman difisil. Chwa a difisil anpil. Trè trè difisil. Si l trè difisil, ou oblije pa reponn li. M p ap reponn. Li trè difisil. Ok, nan gason yo, kiyès? Se ou pale de fi, ou ban nou 3 fi. Nan gason yo, mwen renmen Reginald Cangé. Ah, Reginald Cangé. Mwen renmen Pipo Klass. Pipo Klass. Mwen renmen pakèt. Jis albòm prefere m yo. Mwen renmen Larivière. Wi. Et tant d'autres. Pipo, Reginald Cangé, se yon bèl atis, vokalis, li chante trè byen. E Pipo, ankò, se yon nèg ki chante wo. Se yon nèg ki chante wo, bon, pafwa misye ap chante, vwa de tèt yo, donk ou pa konn ki kote misye jwenn pwisans vokal sa yo, donk misye chante alèz, kòrèk. Li kiyès ou te di ankò? Ariel Larivière. Ariel Larivière. Donk se yon nèg ki toujou ap ede medam yo kriye. Donk, si toutfwa ou ta rive e jwenn e youn oubyen mesye sa yo ta swadizan envite w pou sou albòm yo, èske se ap vrèman yon plezi pou ke ou reponn demann sa? Oh, m t ap anchante. Anchante. M t ap kontan anpil. Men pou kalite vokal ke w genyen, pou fason ke w bouje sou sèn alèz, èske pa janm kòmsi gen yon djaz nan Wanament donk ki fè apèl avèk ou, ki rele w, swadizan, ki ta di, bon, e nou renmen karis ke w gen nan vokal ou, fason w chante, alèzte w sou sèn, jan w bouje, e jan w travèse fanatik yo, ou konprann, èske w pa janm jwenn yon moun kòmsi ki rele w, paske m panse gen jèn djaz nan Wanament, byen si. Wi. Gen plizyè, wi. Nou pa janm jwenn sa? Nan jèn djaz Wanament ki rele Prensip la. Vwala. Gen plen lòt djaz toujou k ap rele. Se la m te vini. Se la m te vini. M ap chèche. Ok, fon ti pale m de Prensip la non. Bon, Prensip la se yon jèn djaz, yon bèl djaz. E nou gen yon bon manadjè tou ki se Harold Maniga. Bon, si w poko fè konesans ak Prensip la, m ta swete w fè konesans avè l. Paske nou jwe byen. Nou gen bagay nan men nou. Nou gen bagay. Men se ou menm ki ban devan djaz la, ou menm ki se... Se yonn nan ban devan djaz la. Djaz la gen 3 chantè. 3 chantè. Bon, e 2 chantè, 1 chantèz. Ok. Kòm yo di le masculin emporte sur le féminin. Wi, nou oblije lage l konsa. Wi, li gen 3 chantè. Ok. Ok. Donk se byen. E grenn kesyon m ta renmen poze w, m ta renmen mande w, donk ki pi bèl souvni, ki pi bèl souvni ke w genyen pandan tout, tout, tout karyè w, pandan tout eksperyans ke w ap fè? Pi bèl souvni se. Se premye fwa ou t ap chante, donk e te gen yon ti gason ki te tonbe kriz oubyen te gen yon fi donk ki te epate de jan w chante, ki te monte, ki te fè sa l pa t dwe fè. Fon ti pale. Pi bèl souvni m genyen se, m sonje m t ap fè nevyèm. Ok. M t al nan kou, kou aprè lekòl, ou konnen lè w nan klas ofisyèl sa yo, yo toujou fè kou aprè lekòl. Epi avan menm kou yo toujou kòmanse, yo toujou fè nou priye. Ok. Epi pandan avan priyè, pwofesè a te pran m pou m te chante. Men pwofesè a se te yon pastè. Ok. Li pandan m ap chante, gen plizyè moun, timoun ki vin konvèti. Wi. Tèlman, kòmsi vwa m travèse yo, yo vin konvèti. Donk, se pi bèl souvni ke m gen nan mizik. Pandan ke mwen menm, m potko menm batize, m potko konvèti tou. Ok. Wi. Epi se de la etan, èske ou tou pwofite batize, ou tou? Non. Aprè peryòd de tan, sa te vin fèt oubyen ou pa fè menm? M pa fèt ditou. Ok, sa pa fèt. Paske depi aprè lanmò manman m, m pap kache di w, m pa nan koral. Ok. M toujou al legliz, men m pa nan koral. Pa nan koral. Èske ou ka pataje avè nou tou ki pi move eksperyans ke ou fè tou fè, sa ki make w, ke ou pap janm bliye? Ok. Pi move eksperyans ke m fè. Vwala. Se yon lè, m al chante nan yon resepsyon gradyasyon. Kounye a, ou konn lè moun nan chita depi nan maten. Ok. Se lè sa menm yo chwazi rele m pou m chante lè y ap separe manje a. Kounye a, tout moun pa sou mwen. Kòmsi m ap chante pou tèt mwen. Tout moun pa sou mwen. Men sa k pase, èske se sant manje a kòmsi ki kaptire atansyon moun yo oubyen se konnen moun yo konnen manje a la menm, donk manje a pa, ou pa enterese w, se manje a ki enterese w? Pa fòt moun yo, moun yo grangou, depi maten yo chita. Donk se moun nan ki t ap rele m nan ki pa t sipoze rele m nan lè y ap separe manje a. Donk se pi move eksperyans. M wont, m ap chante, m anvi mizik la fini. M anvi enstrimantal la fini pou m desann. Wi, se sa, sa ap deranje w paske gon atansyon ke w pa jwenn, gon atansyon ke w pa jwenn, kounye a sa pral deranje w paske pou byen chante, fòk ou santi fanatik la li menm li avè w, e lè w voye zye w, fò w gade w wè moun k ap danse, fò w gade moun kòmsi k ap enjoy. Men lè w gade w wè w pou kont ou, Pou kont mwen. Ah, donk se vrèman ou pa t alèz. M pou kò m. Bon, kanmenm, n ap reziye nou paske gen sa, kesyon chante, atis, gen yon pakèt bagay donk yo travèse. E le jou si yo pa t peye m, m p ap kache di w m t ap met mikwo a la, m kouri. Men m pa t vle fè m remèt kòb la, m oblije reziye m. Ou te oblije reziye w. E bon, nou pral di yon bagay la, nou pral mande w. M pa konnen èske sa p ap deranje w, èske donk w ap agreye demann nou. Franchman, m pa kache di w sa, m pa ka tann, kòm m te fin poze w kesyon sa yo, pou m te mande w èske donk ou ka fè yon ti chante pou nou. Paske sa a t ap fè Tapi Verite byen anpil e sa t ap fè fanatik yo plezi. Horizon Mega Prod donk t ap vrèman kontan. Donk, m si e sèten ou p ap rejte demann lan. E panse ke ou pral fè sa avèk kè kontan, donk, w ap dakò avèk nou? W ap fè sa pou nou? Dakò, mèsi. Donk, le chant est libre. Mèsi. Byen ke vwa a pa twò bon, mwen gripe, men m vle fè w plezi, m vle fè tout moun k ap gade m yo plezi tou. Deja, mèsi. Bon, mwen vle entèprete yon mizik de Renette Désir. Renette Désir. Byen ke m pa t pale de medam sa yo ditou, men medam sa yo se kle a. Oh, ok. Donk, bòn odisyon. Ok, mèsi. Tout rekòlt la fin keyi, mayi fin seche sou glasi. Manchèt ak kouto digo pral resi pran repo. Sa pa vle di afè li bon. Aprè rekòlt, semans sezon. Anba tonnè kay Nini, tout abitan yo reyini. Gen yon tchaka sou dife, yon diri blan k ap toufe, yon te jenjanm k ap sikile, yon de twa gòdèt ebaye. Chak moun gen yon istwa, gen yon koze pou li rakonte. Men lè li vin fè nwa, sa pa di tonnè ki rale. anvayi, anvayi nou. Pou yon ti moman fè nou bliye tout traka, tout mizè ou pase. De nan solèy ak pye nan labou. Wi, anvayi nou, mwen pa di ke w pa gen dwa pou fè m dòmi. Men pinga w kite soulye vèni. Fè w meprize, tounen l kay nou. Vrèman, donk, se yon plezi, jan m sot di l la. Ou se yon moun ki gon kapasite, ou se yon moun kòmsi ki gon pwisans vokal, ki ka epate moun, ki ka transande moun, ki ka pèse moun. Donk, se sa ou toujou fè chak fwa. Donk, ou eseye ap chante devan moun. Mwen menm, m pa kache di w sa. Chak fwa ou eseye fè sa, e chak fwa m gade w k ap chante, vrèman, m santi m pèse, m santi m frape, m santi m vrèman epate. Donk, Tapi Verite ap remèsye w, donk, pou bèl moman sa a, donk, ou te fè chwa pase avèk nou. E n ap lèse opòtinite avèk ou, si toutfwa ou ta gen yon dènye koze, ou ta gen yon konsèy, ou ta gen yon dènye bagay ke w anvi di. Donk, Tapi Verite e Horizon Mega Prods, donk, ap lèse espas sa avèk ou. Epi apre sa, pou nou di mèsi, mèsi avèk tout fidèl oditè, tout moun ki t ap gade nou, telespektatè. Dakò? Bon, kisa m ap di deja? M ap di tout moun k ap gade mwen la, mèsi. E m ap tou pwofite remèsye moun Piron, moun Wanament, moun Okap, pou sipò yo. E konsèy ke m genyen pou chak grenn moun k ap gade m la, depi w renmen yon bagay, se mete tout ou menm pou w ka fè l. Depi w gen yon rèv, karese rèv ou. E avèk detèminasyon, avèk konviksyon, w ap reyisi. Se konsèy mwen pou chak grenn moun k ap gade m la. M renmen nou anpil. Vwala, mèsi. Donk, vrèman, jan nou sot di l la, Naïka, ou vrèman epate nou. Sa fè nou plezi. E lefèt ke ou pa t rejte demand nou, ou te fè chwa, fè le deplasman pou te vin la a. Donk, se deja vrèman anpil lanmou, se anpil respè ke ou ban nou. Donk, sa fè nou plezi. E deja, se la n ap fèmen. Nou remèsye w, nou remèsye w. Bon, se randevou pou yon lòt fwa. Yon lòt fwa. Donk, m si e sèten, donk, se pa dènye moman, se pa dènye fwa ke n ap kwaze. Mèsi. Mèsi osi.